Yeah. TKF Music, my nigga. Yo degoutan. Nan forè m leve. Yo Atazan. Kòman nèg sa yo fè pale konsa, man? Nèg forè a. Anyen serye yo pa vin regle non. Street sa n ap met dife la. Ra. Tazan ti nèg yo pa kouche. Menm menm. A pa limen. Dife. Dife. Street sa gen dife, fake MC pa pwoche. Si rap kreyòl s on pòt kle a nan men nou l ye. Nan men nou l ye. Nan men nou l ye, yeah. Tagliando boy kle a nan men nou l ye. Si beat sa gen dife, fake MC pa pwoche. Si rap kreyòl s on pòt kle a nan men nou l ye. Nan men nou l ye. Nan men nou l ye, yeah. Tagliando boy kle a nan men nou l ye. Parèt fan yo kontan, gen MC k pral gen kè kontan. Nan tèt kafou bondal dife rele ponpye pou n pa pran tan. Lè piti sa mande raje, madan nèg yo k ap pran dife. Si w tande on bri al seyis, madan nèg yo m ap sakaje. M s on rapè ki san pitye, menm manman nèg yo m manje. Pa konpare m a fake rapè, dayè m s on manje ranje. Nan tèt kafou pa gen zo rat limen. Gade fake MC pa pwoche. E ti rapè sansal, gade ou pa ka fè m fistre. Tout kote m valide nan tèt kafou se la m poze, moute sou mwen m pa konseye yo. Ou deja tonbe. Epi dwòg vle rale. M antre nan game nan m fon rap zeke tout manman poul vle kale. M pa bezwen non men lè m fè l m wè tout granmoun vle kale. M konn sa k mwen m fè sa. Kounya lè w vin poste la pou siveye mennaj moun, e bagay konsa, e kounya konsa n fè bagay yo? Wi, m ap siveye mennaj mwen, men sa l ap di. Sa pa k mwen menm. Ou ap siveye mennaj ou tou? M pa bezwen siveye mennaj ou. Plen tèt mwen anba grenn bal. Ap pale bagay. M ale, m pa okipe w. Wi, ale, ale. Chak fwa ti gason jouda. Ok. Kounya la sa fè 2 mesye mwen vin pou lò vin pou sa m pral koupe l. Bon sa m ap pran. Avèk yon djòb sa, sa pa ti siveye mennaj. Bay nan Wi. Se pa ti dam sa m zanmi avè l la, men gentan kòmsi gentan avèk mennaj Lovenchi la m wè l ap koke nan do m. Mezanmi m sezi wi. E pa ti dam nan vin fè m wont non. Epi m te gen ide m al prezante Lovenchi li wi. Epi m sezi wi. Mande pou m al fè tenten m tou kontan la, ti nèg ti dam nan vin rate tèt, wote tèt. Yeah. TKF Music, my nigga. Yo degoutan. Nan forè m leve. Ey, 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 ey! Melissa, kanpe la, kanpe la. Kounye la, m kite w lakay, kote w prale? Vin jwenn mwen. Kounye la, m kite w lakay, epi ou menm ou pran lari pou ou. On bagay m ta pral achte kay. Ki bagay ou pral achte konsa? Kisa m te voye w achte? Pòtmonè a, w pa fè kòm sa. Kisa w pral achte konsa? E nou menm sa wi, kounye a la lè nou pran pòz nou vin travay kay moun, kou madam nan vire nou menm nou pran, nou mete kò nou nan lari kounye la. Dayè travay w ap travay. Lè w gen kòb w ap sòti, oke? Kisa? A men w ap bat mwen men, w ap bat mwen? Kat figi ti fi, èske w fè tout travay ou deja? E sa m mande w wi? Ann ale. Bon, madam, m pa t vin ansanm. Ann ale! Oh! Bon, m pa t vin ansanm avè w. Ou pa t vin ansanm avè m. Depi w wè lakay la w ye. Kounye a, nou pral transfere w nan yon mesaje vokal. Talè a l ansanm avè m nan, m gentan ap rele l m pa ka jwenn li. Wè, sa, kòmsa, kay kèk lòt fanm l ale wi. Li fèt ansanm avè m la, kounya m ap rele l wi, m pa ka jwenn li. Mande m kote l ye, kote l met telefòn li. Li gentan konnen m pral rele l, li gen dwa okipe. Si l okipe, li toujou fò l fèmen telefòn nan wi. Wi, fò l fèmen telefòn li. Bon, l okipe, li pa vle, li pa vle m konn sa l ap mande. Fò l fèmen telefòn li. M ap tounen rele l ankò. E petèt lè l ouvè telefòn nan, m ap di l sa. Tout kote m valide nan tèt kafou se la m poze moute sou mwen m pa konseye w non non ou deja. tonbe. Epi piti m ap fon ragòt, e m wè tout gwòg e vle rale. M antre nan game nan m fon rap se ke tout manman pou l te kale. M pa dezòd non, men lè m fè l m wè tout granmoun te kale. M konn sa k bon, m fè sa k bon, rap prensipal. Kòman w ye? M anfòm wi madanm, e ou menm? Mwen byen. Ki jan w pou kont ou la? Kot M la, m pou kò m, ou konnen. Kote moun sa yo, e moun ki bagay yo ye? Poutèt sa m pa mache avè yo non. Kot ti sè w la? M kouri, m sove. M pa vin ansanm avè yo. Paske m kite yo lakay la, m pa vle yo konn kote m fè. M kouri, m kite yo nan wout la. M kite yo lakay, m vini. Kounye a m te ansanm avèk Stanley. Li kite m, l ale, depi 3 zè tan. Li mèt vire, m pa wè kote l fè. M konn ki kote l ale, m pa konn. Paske m twò kote l, m pa konn kote l fè non. Ou wè sa ye? An m ta kèk lòt fanm ye. Bon, te kwè m te dwe met anpil nan ti veye men. Ou pa met ti veye men nan kò la? Non, bon demwazèl la, m pa mete ti veye men nan kò la. Sa w gen kè w kontan konsa? Souman, se kèk ti zen w jwenn nan lari. M ap fè w deplase la wi. Oh, pandan m t ap sòti, epi m kwaze avèk ti jenòm m di w k ap pale avè m nan. Ki ti jenòm sa? Ti jenòm m di w k ap pale avè m ki rele Aoma. Aoma li rele. E kòmsi m poko. Ki Aoma? E pa moun te mennen pou al travay lakay ou a? Kòmsi w gentan aksepte pou nan pran pawòl nan men l? M pa di m ko pran pawòl nan men l non, m pa di m ko renmen avè l, m di w m kwaze avè l. Pandan m kwaze avè l epi m ap mache epi m wè l. Kounya la m wè l avèk yon bouke flè nan men l, oh mwen t ap chache, tann dat li pa wè m, oh m mande l poukisa l pa t al lakay la, kounya li di non ou pa t mennen l, kounya m tande l di e mwen li t ap chache, men kote l ap li di e mwen li t ap chache a, kounya m wè li rale yon flè nan pòch li, li ban mwen, kounya m di bon mwen si l te ban m yon ti kòb m ta bay, kounya li rale bous la, li kenbe bous la konsa, epi li pran flè a li mete l dèyè bous la, dèske li ban m e flè a m ap pran, kounya mwen m tou pran bous la epi m kouri. Hey! Ou gen lafwa ou pa jwenn kòb ladan l? Oh, 5000 dola m jwenn ladan l wi. Sa w di m la w ap pran l ou p ap ba li l? M p ap ba li l. M p ap ba li l non. Bon, e ban mwen l ban mwen pou m ba li l. Li gen egare toujou. Sa tifi sa. Fout deplase l la. Gad manman Ayiti moun kon sou moun. M prale paske ou konnen m ap plede rele l m pa wè l m ap. Men ok cheri, m p ap rete sou. M ale paske m te kwaze avèk ti rimena sa nan lari an, m pa konn sa l te vin regle nan Oh! Ou pa wè? Se randevou w te gen avè l la, ou pran pòz se achte ou pral achte, ou te ka vin poste kòb ou te. Men m pa rekonèt ti gason, m pa rekonèt li madam. Ou pa rekonèt li, ou wè la, nan ti bout kay pa m nan. Kòm se travay ou vin travay, avan m revoke w mèt tou fè pakèt ou. On moun pa ka rele m, on moun pa ka rele m madam. Non! Bonswa mami. Sa w gen la matant w ap pale konsa? Menm jan w gen yon moun nan m ka gen yon moun tou madam. Men, an de gran, e granmoun, m panse se yon timoun mwen menm. Wouch, gade m pa wè demwazèl la non, m gen kèk tan m pa wè li. Li pa regle yon bagay pou mwen? Mwen m pa tande l non, banm rele l. Banm rele l paske m pa tande l. Alo? Oh, kòman w ye? Mwen m pa janm wè w depi yè a non. Sa k pase? Ebyen men m chita, m ap voye adrès kote m chita a ba ou. Pa fè m kanpe kòman m di zen mwen. Ok. Ta byen renmen zen an. Bon. Ok. Gen zen wi Jezi. Wi, epi telefòn mwen toujou disponib. Mwen gen nenpòt de misyon pou ou la pitit mwen. Ah, di m la. Eh, demwazèl, lè m vin wè se m ap pase mwen wi. Bon, m tande ti mizik la sou. Men sa fè l te mete m deyò lakay la, pou l te ka vin tcheke deyò a. Oh, ou menm m t ap chache la. Ou chache m men mwen, sèl kòb mwen m te bezwen. Kisa w vin dèyè? Sèl kòb travay mwen an m te fè lakay ou a. Kòb mwen te pran w te sove a. M te pran kòb ou te sove. Ou gen rezon wi. Talè. Gad figi m byen pou w wè. Ou gen rezon pou w ka vin mande m kòb, ou gen tout rezon. Paske m kite w lakay la, w al mawon nan raje avèk gason, pa vre? M remake moun sa yo genlè gen yon bagay ansanm. Paske ou konnen kote m te rankontre avè w la fwa pase a. Lè m rive la, pandan m kanpe kounya m ap soti, m pa anndan epi m ap vini. Pandan m fè sa m ap vini, lè m gade, m wè yo de a ki kanpe k ap pale, youn ap bay lòt riga, bagay sa yo. Menm foto m ye. Oh! Mika, ou k fè m travay sa. M pa kwè. Bon m di w, m wè yo kanpe, m wè m fè foto. Ou konn lè ou di ou te wè a. Wi, li menm avèk Mika fè foto. Eksprè yo fè paske m prezante Mika Stanley. Ankò? Li rekonèt li. M pa wè poukisa yo oblije fè sa non. Dezyèm misyon an ankò. Ou konn ti manman penbèch m te wè avèk lòt demwazèl la fwa pase a. M wè moun sa yo anlè a. Se kouri, fè lago, bagay. M ap montre w videyo a. Hey, Jezi. Bon, kounya kote m al pran la? Jezi. M kache pitit, m kache m ap fè videyo sa. Sa ki bèl la, pandan m fin fè videyo a, gon lòt ti gason menm ki vini pou l al fè yo wè m. Ey, sa w fè? Ban mwen foto a fwa pou m di. Kiyès k ap fè foto a? Foto kiyès ou di m ap fè la? Bon, men moun nan prale fè. Hey, kot mwen m ap fè foto a? Ok, se manti, ban m gade m. Poukisa m ba w? M di w non ke m pa fè foto. M pa konn sa m gen la l di yo sa vre. Mwen k bare l, mwen k al di yo sa vre wi. Oh! M tèlman sezi. M di fò m fè videyo a pou m al montre yo. Jan papa m dwòl, kounya papa m pral konnen bagay sa yo. Hey. Ebyen, alè kenbe sa sekrè pou papa w pa konnen. M pa wè paske m renmen l, m pa wè m te ka. M ap gade pou mwen, m ap swiv toujou. Kòb mwen an m vin dèyè nan men w. Di m kilè w ap ban m kòb mwen pou m dèyè. Kòb mwen m vin dèyè nan men w. Ebyen ban m lè pou m vin dèyè kòb mwen. Mèkredi tiye m ap vin dèyè kòb mwen. E paske m wè se yon timoun ou ye, m p ap manje lajan timoun wi ki fè m ka. Ou te ka manje l tou? M t ap manje l. Si te yon granmoun menm jan avè m. Kote nou soti la? Nou wè nou ap pale nou vin gata sou nou. Kote nou soti la?